Lapolis toujou prezan nan Solino, sof ke moun yo, yo deside kite Solino. Nou konnen ke se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Ou di moun yo deside kite l? Wi, efektivman. Kidonk, se pa lapolis ki pa prezan Solino ki koz ke moun yo kite Solino, sitou espas kote ke lapolis ap batay pou te anpeche ke mesye yo pran. Se pa lapolis ki kite Solino, se popilasyon an ki yo menm yo deside kite Solino. Men nan minit ke n ap pale ansanm avèk ou la, lapolis toujou prezan o nivo de Solino. Popilasyon an, pa rapò avèk yon ansanm de mesaj ke y ap jwenn, yon ansanm de enfòmasyon ke yo genyen, ebyen yo deside yo menm de pwòp gre yo, yo kite Solino. Pòtpawòl, moun Solino repwoche nou anpil. Abitan nan Solino ap di Metropole, genyen efektivman cha yo la, yo prezan. E dèfwa yo konn di se pa sèlman lapolis nasyonal ki la, gen MRAS la li menm ki la tou. Men sepandan yo pa janm met pye yo atè. Youn nan bagay ke nou vle moun yo konnen jounen jodi a la, nou byen kontan ke yo wè ke mesye polisye yo, yo wè cha yo o nivo de Solino. Men, mesye yo itilize yon ansanm de estrateji. Paske objektif mesye yo, se mete yon seri de moun deyò nan yon seri de zòn, nan yon seri de kay ke yo genyen, epi tou yo pran kontwòl kay sa yo. Yo pran kontwòl kay yo, yo fouye twou nan kay sa yo, li pi fasil yo menm pou yo wè w nan kad entèvansyon ke w ap fè olye ke ou wè yo. Kidonk, imedyatman ke yo fè sa, jodi a la, wi lapolis la prezan se vre, men batay, travay ki dwe fèt la, lapolis, nou pa di lapolis pa ka mete pye l atè, men fòk ou kontwole jan ke w pral mete pye w atè pa rapò avèk mesye yo ki kontwole yon seri de kay, ki sou tout do kay, ki fouye yon seri de twou nan yon seri de kay ki gen anlè sou yo pou yo atake fòs de lòd yo pou yo atake. Pòtpawòl. Anvan jodi a, te genyen pa mal de moun, e sitou o nivo de Solino, ki t ap viktim de bal e endividi ame yo. E mentnan, gen nan moun sa yo, jodi a la ke sitiyasyon an sanse pran on lòt anplè, ki oblije kouri san ke yo pa konnen ki kote veritableman yo pral loje yo. Èske nan yon sitiyasyon parèy, an depi de prezans fòs lòd yo sou teren an pou kontrekare endividi ame yo, moun yo te ka, ann di, rete nan espas la, antretan ke fòs lòd yo yo menm yo rive konbat endividi ame yo? Nou konnen ke pa rapò avèk perèz ki lakay moun yo, yo kapab deside kite zòn nan paske yo estime ke zòn nan li enpratikab, ke yo pa ka kontinye rete ladan ni ankò nan zòn sa a. Men li klè ke lapolis li menm fè tout efò ki posib, lapolis toujou prezan malgre ke bagay yo difisil, men lapolis toujou prezan nan yon seri de zòn. Lapolis goumen anpil o nivo de Solino pou pèmèt ke yo konsolide ti espas sa yo ki genyen la. Moun yo deside kite l paske yo pè pou yo pa viktim, men se pa lapolis ki pa reponn prezan. Donk lapolis prezan, lapolis prezan pòtpawòl, men ann gade pòtpawòl, se a ki pousantaj jodi a nou ka di espas Solino a bandi okipe l oubyen lapolis okipe? Ki kantite espas ki poko tonbe? Bon, fòk mwen di w ke mwen menm m pa yon moun ki vrèman konnen Solino. Paske Solino se yon gwo moso ke l ye. Se menm jan ou te kapab di Bèlè. E se menm jan ou te kapab di Site Solèy, pa egzanp, gon seri de gwo katye. Se pa yon kote ke mwen konnen. L ap difisil pou omwen nou te ka di w ke men nan ki espas, men konbyen pousantaj la ye. Men sof ke nou konnen ke pa rapò avèk sa k gen la jodi a la, mesye ak zam yo gen de estrateji ke yo itilize. Ou kapab tande ke yè genyen yon polisye, se nan kad, kidonk se pitit zòn nan li ye ki pèdi lavi l. Kidonk se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil ke n ap viv la jounen jodi a la, ki mande kolaborasyon chak grenn moun, ki mande kolaborasyon chak sektè anndan sosyete a. Lapolis fè tout sa k depann de li. Lapolis prezan nan yon seri de zòn. Donk lapolis ap kontinye prezan. E kidonk, jodi a la, ou kapab konstate ke lapolis kanpe goumen, lapolis ap fè fas kare avèk nèg ak zam yo. Nèg ak zam sa yo ki fonse, ki pote boure la sou Solino, ki sanse pran kontwòl Solino, se pa menm kalite bandi sa yo nou te sènen pa gen lontan de sa anba nan Bèlè, nan anba Dèlma, nou t ap eseye met men sou yo. Se pa menm kalite moun sa yo ki rive sou Solino? Alò, ekout, piga nou bliye ke pa rapò avèk sa k ap pase la yo, e mesye yo, yo regwoupe yo atravè yon asosyasyon ke tout moun konnen non li. Kidonk, piske yo regwoupe yo ansanm, e si n ap swiv pou wè, w ap wè ke lè y ap frape, yo frape ansanm. Kidonk, gon gwoup k ap frape nan Kwadèboukè, nan Taba, nan Vivi Mitchell, nan Ba de Lavil, e nan Dèlma anba a, yon pakèt kote. Kidonk, yo frape ansanm, li vin mete lapolis la nan yon sitiyasyon, fòk li reponn prezan nan Vivi Mitchell, fòk li reponn prezan Ba Lavil, fòk li Dèlma, fòk li Solino. Kidonk, se yon sitiyasyon dèfwa ki konn ou rive nan yon moman ki konn difisil pou ou, paske w ap batay sou plizyè fwon.